Bonsoir, bonjour, tout frè m avèk sè m yo. Sa depan de ki kote w ap viv, nan ki peyi w ap degaje w. Non m se Marshall Nicolas, jodi a m ap pran yon ti tan pou m ka pale avèk frè m yo, sè m yo sou ti kesyon envestisman. Mwen gen yon pasyon pou m ta wè peyi m dekole. M ta renmen wè frè m yo ak sè m yo ap byen mennen, ap byen viv. M pa panse ke nou oblije tann pou nou rive nan syèl lan, pou nou gen yon mansyon. M pa panse ke nou oblije tann se lè nou mouri pou n al nan paradi. M panse ke depi sou tè a, gen yon seri de ti bagay ke nou kab amelyore. Paske, imajine w, si w gen yon ti mwayen anplis, ou vin gen plis moun ke w ka beni, plis moun ke w kab ede. Donk, se sa k fè jodi a, mwen vle fè yon ti pale avèk nou. M pa renmen lè nou menm frè m yo, nou rete an reta, lè tout lòt nasyon fin pran avantaj, men nou menm Ayisyen, se lè sa n ap vini. M t ap tande yon mesye k ap pale, epi l ap di, li defini mo poor, se sa ki mo an anglè ki vle di pòv lan. Li di, li fè yon akwonim avèk mo pòv la. Epi li di konsa ke yon moun pòv, mo an vle di passing over opportunities repeatedly. So, se yon seri de moun ki avantaj yo devan w, ou kite l pase. Ou pa pran avantaj. E lè w kite yon seri de opòtinite pase, dèfwa opòtinite sa yo pa tounen ankò e ou peye pri an. Ok? Donk, lè m ap gade anndan Etazini, m vin reyalize ni mwen menm, ni yon pakèt lòt Ayisyen, nou jwe jwèt lan mal. Nou jwe jwèt lan trè mal. Gon bagay ki rele stock market, bourse des valeurs. Se atravè bourse des valeurs la, gon pakèt moun, moun yo vin fè des millions de dollars. Gen moun ki fè des milliards de dollars. Ou konprann? Atravè de bourse des valeurs la. Ok? Lè w gade, an nou gade yon seri de konpayi tankou Netflix, Amazon, Tesla, Facebook, Apple. Gon seri de konpayi, Google. Imajine w si kèlke zane, yon 20 ans de cela, gon seri nan konpayi sa yo. 15, 20 ans de cela, ou t ap envesti nan konpayi sa yo. Jodi an, anpil nan, kòmsi si nou te pran desizyon sa a tan, nou t ap bokou pli lwen, nou pa t konnen jwèt lan. Men kounye a jwèt lan, li deyò, tout moun konnen l. Donk, piske tout moun konnen l, kisa n ap fè? M ap antre nan vif sijè a kounye a. M vle pale nou de yon seri de stock ke m panse ki, ke dans le futur, ka ogmante valè. M pa vle pale pou moun k ap fè day trading yo, moun ki pa pè peye capital gains, k ap achte yon seri de stocks a bon mache. Non, m plis vle fokis sou moun ki vle bati yon pòtfolyo e pou yon tèm ki pi long. An nou gade ki konpayi. Ou gen pa egzanp konpayi 5G, an nou rele yo, senkyèm jenerasyon. Konpayi ki nan selilè yo, pa egzanp Apple. Se yon trè bon stock pou yon moun ta gen, paske kounye a pri an trè ba. Ok? E se yon konpayi ke yo prevwa ki ka rive nan 3 trilyon de dola nan sa yo rele valè li. Donk se petèt konpayi amerikèn ki vo plis kòb, se Apple, apre sa se Microsoft. Amazon se youn. Men Ozetazini, si m si m kwè se Microsoft ki nimewo 2 nan kesyon de valyasyon, nan valè nèt li. Donk, sa yo se bon konpayi ke w kab achte. Gen konpayi streaming ki rele Roku an, Roku TV, sa se yon bon konpayi tou. Curaleaf, sa se yon lòt bon konpayi pou moun ou kab achte paske, ou konnen, kesyon de marijuana, Yon pakèt moun ap antre nan bagay sa, y ap legalize li. Donk, tout moun ap degaje yo. Ou menm, gade ki sa w ka fè. Paske moun ki ap fè fòtin yo, moun k ap pran, k ap ogmante valè nèt yo, sa w rele net worth yo, se pa pi entelijan yo nesesèman pi entelijan ke ou, m pa konnen. Men piske yo aji, piske yo sote sou okazyon yo, donk moun sa vin parèt pi entelijan. Se sa k fè w wè moun nan, dèfwa gen anpil ou wè moun, gen moun yo posede. Men ou menm kisa w ap fè? Èske w ap ou vle ret, èske kilè w ap fache pou w pran yon desizyon pou w ale sou Ameritrade, TD Ameritrade, sou E-Trade, Fidelity, you name it, pou w ouvri yon ti kont. Menm jan w ouvri yon kont Gmail, ou ouvri yon kont Facebook, ou ka ouvri yon ti kont sa. M konnen lajan an sere pou nou tout. Li sere. Paske nou menm Ayisyen nou gen anpil responsablite. Responsablite anndan Etazini, responsablite ann Ayiti. Donk, nou gen dwa ouvri yon kont epi w ap sezi wè ke li trè fasil pou w achte stock. Se jis w ale nan search lan, an nou di si w ap achte Tesla ou jis mete TSLA. Epi w search. Epi kounye a l ap pwopoze w èske w vle achte. Kounye a ou ap di ok. Depi w fin konekte kont bank ou avèk website sa yo, kounye a w ka achte. M t ap pale de Apple. Gon konpayi ki rele INSG, sa son lòt 5G company. Pou achte INSG, INSG pa chè ditou, ditou, ditou. Se nan ozanviwon de 10 dola ou li ye kounye a nan moman an. Gen PLTR, PLTR son konpayi data analytics, ou ka achte l, gen TRI, se lending TRI, ou kab achte sa, ARKK, Se yon konpayi inovasyon. Donk, ki stock nou, ki yon moun ou dwe fokis sou yo? Gen anpil nan ETF yo, Exchange Trade Funds, sa yo se de stocks ki reyèlman enteresan, Exchange Trade Funds. Epi ou genyen tou EV stocks yo, tankou konpayi ki ap fè machin elektrik yo. Ou genyen Bitcoin miner yo. Moun, yon seri de konpayi Ok, ou konnen ou gen dwa pa ka achte bitcoin men yo gon, y ap mine bitcoin. Se yon seri de soubdivizyon. Ou gen pa egzanp nan bitcoin miner yo, ou genyen SOS, sa se youn. Ban m retounen sou konpayi, sou electric vehicle yo. Eskize m, sou machin elektrik yo. Ou gen Tesla ke tout moun konn Tesla kounye a. Ou gen Nikola, Nikola N-I-K-O-L-A, sa se youn. Ou gen Li TV, Li Auto, sa se yon lòt konpayi. Tout se konpayi chinwaz k ap konkiranse, k ap fè konkirans avèk Tesla. Ou gen XPEV, Xpeng, sa se yon lòt konpayi. Ke w kab achte. Ou genyen NVCN, sa se yon bon konpayi, li nan machin elektrik yo tou. Ou gen dwa achte yon ti bagay nan tout, ou pa bezwen anpil lajan. Chak kou w gon ti kòb ou pase w pran anpe. Ou tann lè pri bagay yo desann, chak kou w gon ti kòb, w achte anpe. Ok Imajine w si bagay sa w t achte a 10 dola sa yon jou l vin 1500 dola. Bèl ti gason oubyen yon bèl ti fi. Ou konprann? Donk se konsa w fè bagay yo. Nou jis bezwen plis mentor. Nou jis bezwen retire un petit peu de fatalisme lakay nou. Sa m rele fatalisme nan, sa se de moun fatalis, wè faith, la foi. Sa vle di moun nan ki kwè ke nou se Bondye, tout bagay la Bondye. L bezwen al lekòl. Oh Bondye fè m al lekòl non. Olye l bat dèryè li di jodi an m ap leve m al lekòl. Take action. Bondye pa la pou bagay ke w ka fè. Bondye la pou l ede w, pou l gide w nan yon seri de pwoblèm ke w genyen, ke w pa gen solisyon devan l. Se sa k fè l di w pa nonmen non m an ven. Donk, pandan nou deja konnen ke fiti lan, nou tout deja konnen fiti lan, se machin elektrik. Nou tout konnen. Wè sa se avantaj sa w gen lè w ap viv nan, non sèlman nan peyi Etazini. Bon, mond lan se yon mond global de tout fason. Nou konnen ke fiti lan se machin elektrik. Nou konnen ke anpil nan nou menm nou gen telefòn sa yo rele 4G yo, katriyèm jenerasyon. Men, depi kounye a deja gen telefòn 5G yo. Anpil moun gen 5G a. Donk, nou deja konnen fiti lan. Poukisa nou pa pran avantaj de li? Si w se yon moun k ap envesti nan imobilye, yo deja di w ke Texas, anvan lontan, se l ap vin eta ki gen plis moun. L ap gen 50, prè de 54 milyon abitan anvan two lontan. Ou konnen Florida tou, se yon lòt eta k ap grandi. Paske gon seri de eta se moun yo se kite yap kite yo. Se kite yap kite yo paske moun yo pa kapab ankò. Zye moun yo vin kale. Moun yo vin dekouvri gen kote ke yo ka viv pi laj. Gen kote yo ka viv pi byen, yo ka gen yon meyè kalite de vi. Donk, yon seri de kote, yap kite kote sa yo. Dayè lavi an te twò chè de tout fason nan kote sa yo. Ou konprann? Donk, e, m te vle pale nou sa de yon seri de konpayi ke nou kab achte kèk ti stocks. Konpayi ki fè machin elektrik yo, tankou Fisker, m te pale nou de Tesla, tout moun konn Tesla. M te pale de Nikola, N-I-K-O-L-A, m pale de Li Auto, m pale de XPEV, nan 5G yo, m pale de Apple, m pale de INSG. Anfen, gon pakèt lòt stocks tankou ARKK, yon moun ou ka achte, ABML, sa se American Lithium Batteries. Anfen, mwen menm gon yon zilyon devan m ke M pa bezwen ban nou tout, tankou Fuse, Gevo, GNUS, Mara, SBE, SOS. Donk, Facebook tou. M te pale de Roku TV, m te pale de Curaleaf. Mwen pa yon konseye finansye. Donk konnen ke tout bagay wap pran li gen yon ti risk ladan l. Se menm jan si w al achte yon moso biyè loto, risk lan se ke w gen dwa pèdi lajan an. Donk m pa vle pou di ke se Marc ki te di w al foure tout lajan w nan yon seri de bagay. Non. Paske m pa vle tou, paske stock sa yo se bounce y ap bounce, y ap mate. Yon lè yo anlè, yon lè yo anba, ou konprann? M pa vle lè w wè lajan w desann ra pye tè pou di oh! Misye te banm move konsèy. Non. Si w ladan l pou a long terme, gen de lè lajan ap parèt trè ba, men gen lè l moute an tou, ou devan. Donk se de sa m te vin fè yon ti pale avèk nou. E m espere ke anpil nan nou ap swiv konsèy sa a ke m di yo. Donk, yo di w konsa ke li bon pou genyen omwen 4 streams of income. Donk, ou menm, ni mwen menm, an nou fè menm jan w gon travay, ou gen dwa ouvri yon lòt biznis si w vle, ou gen dwa aprann trade, aprann achte, aprann envesti, ke se nan imobilye, ke se nan achte aksyon. Donk m ap kite nou jodi an, m pa vle fè videyo a twò long. Mèsi pou atansyon nou. Wi nou menm Ayisyen nou kapab, nou kapab. Pa kite moun di nou nou gon pwoblèm, nou kapab. Nou jis bezwen de mentor, nou bezwen moun ki pou coach nou, nou bezwen mentor, moun ki pou gide nou. Si w kontinye, w ap kite opòtinite pase, w ap kite opòtinite pase, donk w ap rete pòv. Se wè w ap wè lòt moun ap fleri, w ap wè lòt moun ap pwogrese, kounye a lè w pa pwogrese, kisa w pral fè? Ou pral di, a moun sa yo yo nan dyab, moun sa yo yo nan vann dwòg. Ou konn jan nou fè l ann Ayiti. Non. Take action. Travay di, travay entelijamman, epi w ap reyisi. Donk, m kite nou, a la pwochèn.